Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Si ou nouvo sou chanèl la, mwen swete w yon gran kòdyal byenveni ou lakay ou, ou sou Info Christ Prince TV. Jodi a se yon gran plezi pou mwen pou m retounen lakay ou avèk yon lòt videyo. Jodi a mwen vin di ou, pa kite yon move moman ou te pase fè ou bliye rèv ou. Ou pa gen dwa pou abandone rèv ou. Lè ou abandone rèv ou, se yon gwo bak ou fè. Se pou rezon sa, ou dwe kwè nan tèt ou, kwè nan avni ou. Mwen konnen ou kapab reyisi. Men, si ou abandone sa k ap fè ou soufri a, ou p ap rive kote ou vle rive a. Aprè soufrans, se delivrans. Sa k ap fè w soufri jodi a, se li menm k ap fè w souri demen. Reyisi se yon istwa de desizyon. Pou w gen yon nouvo rezilta, ou dwe devni yon nouvo moun. Pou w devni yon nouvo moun, ou dwe viv yon nouvo esperyans. Se yon desizyon. Sa vle di, si w bezwen yon nouvo rezilta, ou dwe defini yon premye aksyon. Kisa ki ka fè ou kreye yon lavi meyè? Se yon aksyon. Se yon nouvo posiblite pou ou kreye yon lavi meyè. Men, kle a se yon premye aksyon. Se fè yon aksyon kounya. Si ou toujou ap fè sa, w ap wè lavi ou chanje. Fè yon aksyon jodi a pou ou pase ak yon lòt nivo. Lafwa di, mwen pa gen okenn ide kòman sa pral pase, men mwen pral fè l. Ou dwe goumen pou valè w. Se ou ki pou kreye lavi ou bezwen an. Ou dwe pase a laksyon. Si ou pa fè anyen, ou deja echwe. Deside se pran desizyon w pou w di ou angaje w pou fè tout sa ou kapab pou w avanse. Si ou vle konstwi lavi ou bezwen an, si ou vle bati lavi ou vle a, pran kouraj pou w avanse. Mwen konnen ou kapab, ou ka fè dè choz estrawodinè, men ou dwe deside kounya. Si ou vle rekòlte, kòlte, ou dwe seme. Panse avèk objektif ou. Poze tèt ou kesyon sa a. Kisa ou dwe fè jodi a pou jwenn yon bon rezilta demen? Kòman pou w sous bonè moun ki bò kote w yo? Sa ki ka rann ou fyè de tèt ou? Se plante jodi, rekòlte demen, pou ou ka selebre viktwa ou, pou ou ka gen yon bèl souri sou vizaj ou, menm si sa w ap fè a, ou jwenn anpil kritik, men pa abandone. Se li menm k ap fè ou souri demen. Fè efò menm si ou echwe. Gen kouraj pou w avanse. Yon sèl fason ou kapab echwe, se lè ke ou abandone avan ke ou reyisi. Èske ou pran yon ti tan pandan 5 minit pou w panse sa ki pral fè kè w kontan demen? Men mwen konnen ou tante, sa gen dwa pa mache, men kite mwen di w zanmi m, se nan eseye kè kontan rete. Bliye pase w yo, panse avèk fiti w. Pafwa ou mande èske w ap rive? Pafwa ou anchene w nan echèk yo, nan difikilte yo, w ap doute de fiti w, w ap doute de tèt ou. Ou gen lenpresyon tout bagay kont ou. Men, se nan yon moman pou w aji avèk lafwa. Se pou w gen lafwa. Nan yon ti tan ki pa twò long, bagay yo pral chanje pou ou. Nou tout santi nou motive lè nou pote yon bon rezilta. Nou gen yon gran souri sou lèv nou. Men, kite mwen di w zanmi m, vrè chanpyon an p ap kite nenpòt sikonstans dekouraje l. W ap avanse, ou gen tout chans pou w rive. Li fasil pou w rete pozitif lè w pote yon bon rezilta. Men, li di anpil lè w ap kontinye travay, anyen pa mache. Tout sa ki ka fè valè w mande anpil efò. Tout sa ki pral chanje lavi w, li pa janm fasil. Siksè ou, se devwa ou. Ou dwe kontinye goumen pou sa, pou w ka rive. Mwen di mèsi avèk tout moun ki t ap swiv ti videyo sa.